Bonjou, bonswa tout fanatik Detay Konpa yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M salye nou tout, nan non Jezi a, m ta swete nou byen. Jodi a nou vin pale de Cash. Cash se yon jèn djaz ki fòme New York. Nou poko konn ki mizisyen ki nan Cash. Nou poko konnen sa k ap pase de Cash. Men se yon jèn djaz, se yon ekip jèn mizisyen nou konnen ki nan Cash. Se yon ekip jèn mizisyen ki ladan l. Yon ekip jèn mizisyen ki fè eksperyans nan lòt djaz deja, ou konn sa m di w la. Nou poko ka devwale non paske nèg yo di nou pa met non yo deyò, poko, se yon sipriz y ap fè pèp la. Men, menm jan m te di nan lòt videyo m nan, èske nèg yo vini pou yo rete, èske nèg yo vini pou yon mizik oubyen yon albòm, a sa yo kraze, èske nèg yo ap ka kenbe Cash? M ta swete ou gen cash nan men w pou fè bagay, paske san cash, ou p ap ka met mizik deyò. Ou konprann sa m di w la? E konsa tou nou pral lage kò nou nan For You. For You se yon lòt jèn fòmasyon mizikal ki soti. Ou konprann sa m di w la? E wè, menm jan nou te di a, For You se yon jèn fòmasyon mizikal ki soti tou. E nèg yo chèlbè, nèg yo bèl looking. Ou konprann sa m di w la? E èske nèg yo ap ka mennen moun dèyè yo menm jan avèk, m te ka di, menm jan avèk Enposib fè l? Depi Enposib ap jwe, Enposib mennen yon pakèt jèn dèyè l. M te ka di pou mwen menm, Enposib se djaz jenès la. Ou konprann sa m di w la? Bon, èske jan jèn fòmasyon mizikal sa yo ap ka mennen moun dèyè yo, ap ka fè yon bagay serye nan biznis lan, oubyen m pa konnen kisa For You ap pote diferan nan biznis lan? Kisa Cash For You ap pote diferan nan mizik biznis ayisyèn nan? Paske nou poko konnen, paske nou wè For You, nou pa konn pou kiyès li ye. Si se pou mwen, si se pou Detay! Ou konprann sa m di w la, paske yon pakèt jèn mizisyen, yon pakèt jèn gwoup k ap antre nan HMI la, ou konprann sa m di w la, yon pakèt mouri, yon pakèt leve. Nou pa konn sa yo vin fè, nou pa konn si se pou 2 jou, si se pou 3 mwa, si se pou 4 semèn, sèlman nou konnen jèn mizisyen sa yo, jèn mizikal sa yo, yo la! Detay Konpa! E nou gen bagay k ap vini, nou gen bagay k ap vini, pa bliye pataje, subscribe, fè yon lòt moun wè l, ou konprann sa m di w la. Pase gen bagay k ap vini. Men m swete ti mesye yo siksè, m swete ti mesye yo men kenbe la. E pa vin pou 2 jou, 2 semèn la, sa nou pa wè nou ankò. Ou konprann sa m di w la. Kenbe la ti mesye, fè mizik la mache, ou konprann sa m di w la. For You! M pa konn pou kiyès ou ye non, m konnen For You, men m pa konn kiyès ki You a. E Cash! For You, ti mesye, kenbe la, vin nan yon lòt koulè, pa vin jwe Harmonik, pa vin jwe T-Vice, pa vin jwe Djakout, pa vin jwe Klass, jwe For You, jwe Cash. Bon, sa m di w la, vin ak pwòp stil pa nou, fè moun wè ke nou vin nan yon bagay diferan nan biznis la, pa vin avèk menm bagay. Bon, sa m di w la, so, m ap tann nou mesye. Ansanm avè w, Detay Konpa! Yon lòt lè l ye wi.